Jounen 9 fevriye 2021 an, nan komin Lèzanglè, vè 11 è 23 minit, lapolis arete yon kamyon gaz ki sòti Okay ki vin bay gaz andedan komin nan. Men rezon an se paske yo pat gen otorizasyon pou ke yo te vin bay gaz andedan komin nan. Nou pral fè w tande youn nan responsab moun ki te nan machin nan, nan yon ti kout entèvyou. Èske w ka di pou ki rezon ke lapolis arete machin nan? Bon, sa rezon k fè lapolis yo vin pran machin nan, se paske yo pa t gen otorizasyon ke y ap vin sou tèren avèk machandiz la. E yo te sipoze pase pou yo avèti lapolis ke gen yon jan de aktivite k ap fèt konsa nan vil la. Se pou rezon sa, se pou premye fwa tou, jan de aktivite sa yo ap fèt nan vil la. Se rezon sa k fè yo lapolis yo te debake pou vin mande nèg yo si yo legal ou pa ilegal. Ok, men ki kote egzakteman nou sòti avèk gaz lan? E Pòtoprens, e Pòtoprens nèg yo sòti avèk gaz la. Yo sot Pòtoprens avèk gaz la, se yon pwopriyetè gaz misye ye. Konprann? Se biznisman li ye tou, li gen tè tout Lèzanglè la, e biznis l ap fè, e bwase l ap bwase ba yo. Se yon kamyon mak imatrikile TM 31 223. Nou pral pale avèk bò dwat chofè a ki te nan kamyon an. Zanmi pa m, se kòman w rele egzakteman? Non pa m se Jean Baptiste. Nou te vini nan objektif pou nou te fè distribisyon gaz pou moun ki nan le bezwen. Ok, men èske se avèk otorizasyon swa yon responsab anndan komin nan ou non? Jisteman, m pa konnen si se avèk otorizasyon yon manm nan komin nan. Donk se pa mwen ki responsab sa. Mwen te jis akonpanye direktè a. Donk m pa vrèman ka ba w yon bon enfòmasyon sou sa.